Nan videyo sa, m pral moutre w kijan pou aprann pran mezi ansanm avèk yon sinta. Sitou pou moun ki kòmanse nouvo yo nan konstriksyon, ki poko konn pran mezi ansanm avèk yon sinta, ki poko konn santimèt, yo poko konn mèt, poulgad, yo poko konn pye. Ebyen nan videyo sa, m pral moutre w tout ti detay kijan pou ka aprann pran mezi ansanm avèk yon sinta. Alezi, depi w enterese, enben videyo sa e pou ou menm li ye. Ann kòmanse. Nou pral kòmanse ti leson an ansanm avèk santimèt yo. Santimèt ansanm avèk mèt. Si nou ka wè la, nan sinta, sa vle di toujou sinta yo gen de mezi. Nou gen yonn anba, nou gen yonn anlè. Sa anba yo, yo menm lan, se santimèt mèt. Sa anlè yo, se yo menm ki poulgad, ki pye. Sa vle di, yonn nan premye bagay ke nou sipoze konnen, nou sipoze konnen kisa nou pral mezire. Nan egzanp sa, m pral mete yon egzanp ke ou bezwen koupe yon baton fè. Pa vre? Ou bezwen koupe yon baton fè nan 1 mèt. Kisa ki vin fèt la? Si nou ka wè sa yo anba, nimewo anba yo, tout se santimèt. Santimèt, men lè nou vin rive, lè m rive sou 100, lè m rive sou 100 la, kounye a m pa pale de santimèt ankò. Sa vle di pou pi fasil wi, w a konprann, pou pi fasil kounye a, m vin di 1 mèt 2, 1 mèt 3, 1 mèt 5, 1 mèt 10, ata m koupe mezi ke m bezwen an. W a konprann? Ata m koupe mezi ke m bezwen an. Kounye a, se menm jan pou poulgad ansanm avèk pye. Sa vle di la, m gen 6 poulgad, la m gen 7, men lè m rive sou 12, kounye a m vin pale de pye. Kounye a, m ka di m bezwen 1 pye ak 4 poulgad. Sa vle di, lè m di m bezwen 1 pye ak 4 poulgad, sa vle di m gen yon pye la, 1, 2, 3, 4. Èske nou konprann? Lè m pale de 23 poulgad, men lè m rive sou 24, m di 2 pye tou won. Se menm jan, lè nou rive sou 35, nou vin pran 3 pye. Èske nou wè? Èske nou konprann jan m ap esplike nou an?